Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl The Best Number One nan. Vin chwazi boul pa w la. Sa depan de ki kote, nan ki peyi w ap gade videyo sa, tankou Etazini, Brezil, Chili, Ayiti, Repiblik Dominikèn. Enben zanmi m nou ka wè m gon ti jan lage ta jodi premye jiyè a zanmi m gon ti jan lage ta. Nou konnen M vrèman pa gen tan, m ap bat pou m wè demen, demen si Dye vle fò m bat pou m kreye tan pou m lage pi bonè paske m konnen gen moun ki pral nan travay, gen moun ki nan travay tou ki pa ka, ki pa ka gade nan lè sa yo. Ebyen zanmi se pa fòt mwen, m ap bat pou m voye pote videyo pi bonè. Ebyen zanmi m ap gade yè zanmi m pa t gen anyen k tonbe zanmi m. Ebyen zanmi m jodi a la te gen anpil moun ki te mande etwal la, jodi a la m vin avè l pou nou. M vin avèl pou moun yo paske gen anpil moun ki mande etwal la pase yo di depi depi lèm bè lèm bè etwal la menm si m pa bay boul yo genyen nan etwal la ebyen se sak fè map vin avèl apre sa map vin ak boul yo apre etwal la sa vle di la etwal la toujou enpòtan paske gen anpil moun ki di konsa se avèk etwal la yo distrè yo pafwa lèm pa lage etwal la li pa fè yo byen enben zanmim map oblije lage etwal la enben zanmim pa bliye abòne envite fanmiw zanmiw yon moun pwòch ou abòne ak chanèl la yo pap regrèt. Ebyen zanmim men etwal la nou pote pou ou pou jodi a la. Nou ka wè nou vin ak yon lòt manyè pou nou chwazi sou etwal la zanmim. Ebyen tout kote, kote ou wè 2 boul yo antoure la, gen defwa son sèl gen, gen defwa se 2. Ebyen zanmim kote ou wè boul yo antoure la, nou gen 9, 5, nou gen 9 ake 5 ki antoure. Nan lin ou wè 9 ake 5 antoure a, se lin sa ki pi pwisan. Lin nan gen 59 83 pou moun ka chwazi. 59 83. Lin nan gen 85 93. Sa vle di la, se lin sa pi pisan. Epi nou gen yon lòt lin ki gen 49 10, ki gen 40 80, 40 91, ki gen 09 tou. Epi nan lòt lin nan nou gen 50 62. Nou gen 56 02, nou gen 06. Enben se lin, se konsa lin yo mache. Men kote boul yo antoure a zanmi m, se la pou chwazi nan lin sa yo. Nou gen lin ki pi vijilan, m ba w li deja, ki gen 59 83, li gen 58 93, epi li gen 98 53. Men boul ki pi move nan yo la, se 58 93 la. Nan lin nou wè ki gen 2 boul k antoure a. Nan lin 5 lan, nou gen 56. Nan lin ki gen 49 01 an, n ap pran 01, n ap pran 19, epi n ap pran 09. Enben, se konsa n ap chwazi. Sa vle di la, wè fason sa zanmi m, li difisil pou pa jwenn boul nan sa w chwazi yo a. Pase kounye a la nou fè etwal la yon lòt manyè. Nou gen pou nou fè videyo a, nou gen pou nou fè yon live pou nou ba w tout kote pou chwazi sou etwal la. Chak jou gen kote pou chwazi sou etwal la. M gen pou m fè yon e a videyo nou m gen pou m fè yon live sou sa pou m ka ede nou. Paske gen anpil moun ki renmen etwal la paske yo toujou genyen avèk etwal la. Men konsa tou gen anpil moun yo pa renmen lè moun ap travay, yo plis pote kritik, yo vle dekouraje w pou sa w ap fè a, pou pa kontinye fè l. Malgre gen anpil moun ki kanpe dèyè etwal la. Gen anpil moun, anpil moun, anpil moun renmen jan etwal la fèt la. E yo gen ladan anpil, menm si se pa nan boul m bay yo. Enben boul nou chwazi sou etwal la avèk boul analiz nou, nou gen 10, 56, 85. 10, 56, 85 se 3 boul ki pi cho pou jodi a la. Enben nou gen 10, 10, 0, 1 ki se boul di dat an menm tan. Epi nou ba w 47 ki fè 2 lo 92, 47 92 rale 0 1, 47 92 rale 0 1 10, 56 65, 38 83, nou pa vin ak 38 83, nou pran 10 56, paske boul sa yo vrèman cho. Epi nou gen tou 27 ki renmèt ou 0 1, 11 renmèt ou 0 1. Enben nou wè 10 0 1 an vrèman move. Enben nou gen 56, 56 65, zanmi m yo ba w 43 pou 65, 43 renmèt ou 65, enben yo ba w 47 ki rale 56, 92 rale 65, Epi 43 ankò, se gwoup de 5 de 56. Enben se sa k fè m pote 56 sa pou ou sou tablo a la. Enben touswit la, nou pral pase nan twazyèm konbinezon nou ki se 85. Enben 85 zanmi m depi yo ba w 47 fè lo konsa, 92 se gwoup de 5 de 85, 85 se boul di dat, pa bliye fè maryaj sa. 85 pa 10 01. 58 85 pa 10 01. Se yon maryaj ki trè cho pou jodi a la. Menm si nou ta renmen pa mete l, se yon maryaj ki trè cho. 58 85 pa 10 01. Enben zanmi m, 85 la se yon bèl boul, se yon bèl konbinezon pou jodi a la. Nou gen 3 boul sa yo, 3 boul ki vrèman pwisan. Enben nou gen 93. 93 zanmi m yo te ba w 11. Yo ba w 11. Yo ba w 11, yo ba w 27, yo ba w 43. 43 pou 39, 43 pou 93, 11 pou 30, pou 93. Enben mezanmi n ap veye 93, 27 pou 93. Nou gen 09 tou, yo ba w 27 ki rale 09, 27 rale 09 epi 43 pou 09 nan gwoup de 5. Enben nou gen 19. 19 se yon bèl boul zanmi m. Depi w wè 11 bay, yo renmen ba w 19. Yo ba w 27 11. 27 11 renmèt 19 nan gwoup de, nan kòlonn. Enben zanmi se sa k fè n ap veye boul sa yo. Enben zanmi nou p ap ret anpil, nou pral pase nan maryaj yo touswit la. Maryaj yo ki vrèman enpòtan. Nou gen 93 pa 19, 01 pa 93, 85 pa 93, 01 pa 56. Loto 4 nou pa lòt ke 93 19, 01 93, 85 93 epi 01 56. Enben zanmi m, nou ka di w se maryaj sa yo nou pote pou ou pou jodi a la, ki trè enpòtan zanmi m, maryaj sa yo trè enpòtan ak tout loto 4 yo. Enben zanmi m, loto 4 nou pa lòt ke 93 19, 01 93, 85 93, 01 56. Pa bliye marye 85 pa 01 an pou mwen. Pa bliye marye paske se yon maryaj ki cho. M bliye mete maryaj sa paske se 4 maryaj m pote, 4 loto 4. K ap pi fasil pou yon moun ka fè kòb. Ebyen zanmi m, se videyo sa mwen te pote pou ou. Ebyen babay, a la pwochèn, veye maryaj yo, gade avèk atansyon, babay a la pwochèn. Pa bliye jodi a se premye jiyè 2021 an zanmi m. Premye jiyè zanmi m, se yon lòt yon lòt mwa ki rantre la zanmi m. Fòk nou ta mete grif nou deyò pou nou wè si nou ta pote bagay. Pase fanatik yo ap soufri anpil. Ebyen zanmi m babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.